Jodi a, nou tounen lakay nou. Pandan m tounen lakay nou an, m pa vle pale avèk Lekrab sèlman. M vle pale avèk lemonn antye. E m vle pale tou avèk kominote entènasyonal la. Pèp ayisyen, Moïse Jean Charles, le grand Moïse, Moïse, yon gran mèt an politik ki konprann sa l ap fè a trè byen. E m vle rasire nou peyi a, Ayiti p ap rete nan sa l ye a. Pèp ayisyen, yo frape nou fò, pafwa yo ban nou gaz, yo fè nou trennen atè tankou chen, men nou di se pitit Desalin nou ye, leve, kanpe tonnè, kontinye batay la, e m vin pale pawòl sa a. Pèp ayisyen, lè yo bouke ban nou gaz lakrimojèn, kisa yo fè? Yo ban nou bal, yo fè nou trennen atè nan tout ravin tankou chen. Chofè taksi nou pran bal e nou kanpe nan mitan dife a, nan mitan lyon sa yo, pou nou defann pèp ayisyen an, pèp ayisyen. Pèp ayisyen, sa k ap pase peyi m, sa k rive nou la, m pa kwè gen okenn lòt peyi pèp yo ap viv konsa. Pèp ayisyen, m te di nou mobilize, men on kout wout, m te wè on siyal ki lanse. M te wè si m pa pran desizyon kase machin nan, lènmi nou yo ki pa vle wè nou yo, yo ta pral mete prezidan pou nou, yo ta pral mete premye minis pou nou, yo ta pral mete minis pou nou, yo ta pral mete delege pou nou, yo ta pral mete konsèy elektoral pou nou. Ou konn sa ki fèt? Moïse Jean Charles pa t ap ka menm ale nan eleksyon, tèlman yo ta pral kase kite l. Pèp ayisyen! Men moun ki t ap jwe jwèt yo! Pitit Desalin antre nan mitan yo, jwèt la gate! A, yo pa konn si pou yo monte, si pou yo desann. Yo ban m kou lajounen, m fout yon kou aswè, pow! Nèg kriye, fanm kriye. M di se sak Moyiz Janchal la tande. E sèt fwa si, nou soti pou bon. Pèp ayisyen, jodi a, m vin anonse nou, m vle rasire peyi a, semèn k ap vini, n ap dote peyi a yon gouvèneman ki pou pran responsablite nou. Se sa m vin anonse o pèp ayisyen. Pèp ayisyen, m konnen nou fache, men jwèt la pa fasil. Si l te fasil, m t ap rezoud pwoblèm nan deja avèk alye m yo. Pèp ayisyen, chak fwa nou fè 3 pa ann avan, yo fè nou fè 2 pa ann aryè. Bagay la pa fasil non. Pèp ayisyen, m pa janm dòmi non. Pa gen manje, pa gen dòmi, pa gen flannen. Jou, aswè, se travay pou m wè kòman m ka retire nou nan sa n ye la jodi a. Pèp ayisyen, m te vle kontinye fè manifestasyon yo, men m gade, si m ap fè manifestasyon yo toujou, m t ap pran 1 an, 2 zan, m pa t ap jwenn solisyon an. Ebyen, yo kreye yon kondisyon, nou fè yon gwoup pou m jwenn solisyon an pi fasil, pou m retire peyi m nan sa l ye la jodi a. Pèp ayisyen, lè n gade lekòl pa ka fonksyone, pèp ayisyen, lè n gade n ap mò ak grangou, pèp ayisyen, lè n gade ensekirite a, se sa k fè Moïse Jean Charles antre nan konsèy la pou m vin delivre nou nan sitiyasyon sa a. Pèp ayisyen, pouvwa ki la a, se pa pouvwa pa nou tande, se pa pouvwa pa nou tande, se pa pouvwa pa nou tande, pouvwa pa nou ap vini 2026 tande, 2026. 2026! Moyiz Janchal, pitit Desalin yo, nou gentan kanpe nan mitan kare gòl la deja. Nou pa bezwen pè. Mwen nou pè? Mwen m konfyan e n ap fè gòl la. Ou wè Moyiz Janchal, nou mete m atakan ekip la. Yo atake m pandan plizyè fwa m reziste. E m pa di nou sa. Yo takle m! Penalite, e m p ap tire penalite a deyò. Dezyèmman, ke w vle, ke w pa vle, m ap fè gòl kanmenm. Men, m vin mande nou disiplin, disiplin, paske se pa pouvwa pa nou ki la. Pouvwa sa ki la a, se yon pouvwa mozayik kote an 1802, an 1803, Desalin te pale avèk èd Milyon pou l te jwenn lapè e pou l te fè revolisyon an. Jodi a, pa bliye, m te di nou, m ap al chita pale avèk menm dyab pou yon sèl bagay, tande! Paske m konnen n ap pase 2 jou, n ap pase 3 jou, nou pa ka fè manje lakay nou. Pa gen peyi ankò. Pèp ayisyen, gade eta dwa n. Yo takse nou wo, lekòl pa ka fonksyone, ensekirite. Ebyen, mwen menm, m ka dòmi. Mwen menm, m ka manje. Men lè m gade nou, m pa ka rete pou m ap gade bagay sa a. Se sa k fè m oblije fè mea culpa pou m pale ak tout moun on sèl rezon, pou m retire pèp mwen nan sa l ye la jodi a. Pèp ayisyen, se pa pouvwa sa k enterese nou. Ki sa n bezwen, pèp ayisyen? M vle lemonn konnen pitit Desalin bezwen sekirite avèk konsèy elektoral la pou n al fè gòl la. Èske m manti? Èske m manti? Èske m manti? Èske m manti? Pèp ayisyen, jodi a, n ap pale ak tout moun. E jodi a, Moïse Jean Charles deside pale avèk vwazen l. M ap pale avèk ameriken yo paske se vwazen nou yo ye. Fò n konsilye nou pou n gade yo nan je, yo gade n nan je, e pou n di yo men sa n vle. Yo menm tou pou m tande yo. Moïse Jean Charles fè yon sakrifis. M pa retire pye m sou gaz la non. Gaz la toujou la. Men, lè machin nan mande lwil, fò m kanpe machin nan pou m mete lwil. Si m pa fè sa, machin nan ap kraze nan men m, pèp ayisyen. Pèp ayisyen, m deside pale avèk lòt nasyon yo. M deside pale avèk vwazen m yo. Vwazen m yo, m ap pale avè nou pou yon sèl rezon, pou m sove pèp ayisyen an. Pèp ayisyen, m wè je ki la yo, se moun ki te ban m manda pou m t ale Pòtoprens. Avan m t ale Pòtoprens, m te mande nou pèmisyon e nou te voye m Pòtoprens. Pèp ayisyen, bagay la pa fasil. Men, n ap goumen. Pou kisa n ap goumen? Pou n jwenn solisyon peyi an, paske m wè nou pa kapab ankò. Èske se pa nou ki ban m manda pou m travay pou nou? Èske tout sa m vle, m mèt fè pou m retire nou nan mizè nou ye la a? Èske nou dakò avè m? Si nou dakò avè m, souke men yo pou lemonn antye wè. Souke yo pi fò pou yo wè. Souke yo pi fò. Souke yo pi fò. Oke? Tande! M vin pran manda nan men nou ankò. Semèn k ap vini, m vle peyi a gon gouvènman. Dezyèmman, m ap tou pote plent devan nou. Se peyi an, Konsèy prezidansyèl la, ki gen moun nan Nò ladan l, e l gen moun nan Nòdès. Èske nou konnen sa k te ekri sou papye yo, se pa li ki la an aplikasyon, paske bagay la pa fasil. M konprann politik, m pa pè sa, n ap kontinye goumen. Pèp ayisyen, m ap fè tout kalite konsansis pou m sove nou. Pòtoprens, nou pral bay gouvènman an yon semèn, yon mwa, 2 mwa, fòk nou wè sekirite a kòmanse nan Pòtoprens. Sekirite a kòman? Premye demach sekirite a, se pa avèk kout zam non papa. E pa kout zam non papa. Moïse Jean Charles gen kapasite pou l dirije yon lapè nan peyi a. M pa manm gouvènman, men m pral kontribye patisipasyon pa nou ak konsèy prezidansyèl la, ak gouvènman an. pou l jwenn lapè. E si negosye pa gen lapè, lè sa nou ka itilize lafòs. Men annatandan, premye semèn yo, premye mwa yo, ann chèche lapè. Lapè pou sekirite. Ann fè aktivite sosyal, edikasyonèl, espòtif nan geto yo. Men, premye demach yo, pa tiye moun yo okòmansman. Pèp ayisyen, jan m wè zam antre nan peyi a, mwen m rete m sezi. Men, m vle di yo, gen zam se vre, ann pa kòmanse avèk kout zam sèlman, paske si w tiye moun sèlman, ou p ap jwenn moun ki te bay zam yo. E ensekirite a, fò l rezoud ni anwo, ni anba. Se sa m vin deklare o Kap Ayisyen. Pèp ayisyen, moun ki gen zam yo, yo rann yo vilnerab e se sa k ban nou rezilta sa a.